Konfigirasyon prizon an, moun pa konn kòman li ye, moun k ap tande la yo, èske se anndan sa yo rele fetay kay la Anèl ta pèse, li monte sou tèt prizon an, sou tèt selil li a, oubyen èske se nan fenèt li pase? Ki kote egzakteman pano solè yo te ye? Pano solè yo se sou do yon espas, konnen espas sa la yo fè, kote gwo chèf yo ye. Se sou do, sou liy do kay chèf yo ye. E gen la tou, tou pre a la tou, se la yo konn fè manje tou, gen yon kizin nan espas lan tou, tou pre a, a distans. Enben, nou pa konnen ki bò l pase, èske se sou, nan fenèt li pase. Nou pa ka di l ka pase nan fenèt paske gen gri. Nou pa konnen si se pandan pòt selil lan ouvè li soti oubyen kòman l fè soti. Men tou senpleman, li pa anndan selil li an, li kite selil lan, li anlè, y ap chèche l, yo poko ka jwenn li. M pa konnen pou le moman pandan m la, pandan m ap bay eksplikasyon la, èske yo jwenn li, nou poko konnen. Men tou senpleman nou la, nou pral chèche konfime èske yo twouve Anèl oubyen èske yo pa twouve l. Men pou le moman, y ap chèche l anndan prizon la, yo poko ka jwenn li. Nou poko konnen kisa l, ki bò li ye ak ki bò li pa ye anndan prizon nan moman n ap pale la. Aktyèlman, m kapab di yo te fè 2 tir dèyè Anèl nan prizon an pou te pèmèt pou l kapab desann nan espas li ye anlè a, paske polis yo pa ka monte, yo pa vle moute pou m di, dèyè Anèl, paske yo pa konn kòman li ye anlè a. Ebyen, nou kapab di, pou le moman, yo ap chèche l anlè a, yo poko ka gen kontwòl li, paske li kouche. Nou pa konnen si se kache l kache nan kèk andwa anlè sou do prizon an, oudimwens, èske, ki kote l fè, nou pa konnen. Men tou senpleman, y ap chèche l la, yo poko ka gen kontwòl li. Men nou kapab di, zòn nan vrèman li bloke avèk polisye. Gen 2 blende ki gentan rive prese prese la. Gen yon bakòp, nou kapab bon, ki gentan rive nan prizon sivil Kwadèboukè a. Gen 2 polisye udmo e polisye administratif ki prezan tou nan espas lan, men nou menm nou t al fè yon jan pou nou wè si nou kapab rive devan baryè prizon an, yo pa dakò pèsonn moun pase nan espas lan ditou. Men nou kapab di Fedline, jan ke nou anonse l lan, Anel Joseph li gentan kraze plizyè pano solè, men y ap chèche l la, yo. Men Yvenson, ou pa jwenn enfòmasyon kijan li fè monte anlè a? Èske se pandan moman yo te pran poz oubyen e nan selil la l soti menm li monte? Ou pa jwenn enfòmasyon an? Se nan selil lan, se pandan te gen, ou konnen yo toujou gen yon lè pou soti pou al benyen, gen yon lè pou manje, men yo, enfòmasyon ke m genyen, yo pa bay mesye yo dlo anndan an, yo pa ba yo manje, e gen yon soufrans anndan an. Anel, avan ke li te fè aksyon l fè a, li fè konnen ke li menm, menm lè l nan prizon, li pa ka aksepte pou l ap viv jan l ap viv anndan prizon an la. Se nan rezon, se pou rezon sa ki fè ke li menm, l ap tante, e l ap tante, nou pa konnen sa k rive la, ki sa l fè a la, poukisa l fè l, èske se vle l vle kite prizon, oudimwens èske se yon fason l ap chofe responsab yo pou pèmèt ke gen manje, gen dlo anndan prizon an, nou pa konnen. Men se senpleman li kite selil li, li moute anlè prizon an, y ap chèche l. Men kache l kache a se paske yo t ap tire dèyè l. Yo t ap tire dèyè l anlè a, ki fè li kache. Men pou le moman yo pa gen kontwòl li anlè a. Nou konstate tou, gen plizyè blende, 2 blende ki rive la, nou pa konnen. Men nou kapab di yo pran. Yvenson, Yvenson, Yvenson. Wi, wi. Reprann pou nou, yo ta tire. Èske se bal reyèl, daprè polisye a k t ap fè w konfidans lan? Nou konnen bal polisye. Se bal reyèl, li pouse misye 2 bal tè a. Men misye pa pran, e li fè yo konnen ke daprè enfòmasyon ke li ban mwen, misye pran 2 bal nan lestomak li. E pandan nan lè a, li tonbe, e sa fè yo te wè l kouche, yo panse li kouche, tonbe, li tonbe lè l pran bal la, men li pa pèse. Alò fòk nou di Yvenson, menm si w pa pèse, men bal la menm si w te gen jilè pare-balles, bullet proof, ebyen depi l frape ou enpak bal la l ap pouse w ale kanmenm, se sa k rive. Non, li pa gen. Men jiskaske sa rive verifye tou wi, sa nou gen pou n verifye l aprè tou wi. Wi, pa gen pwoblèm, e fò m di w polisye ki rive e metrize Anel lan, se ansanm avèk polisye la m t ap pale, e li fè konnen ke li metrize Anel, yo pran. Nan ki inite, ki inite? Bon, e m wè yon inifòm, paske m wè gon plizyè nèg ame ki debake la, sivil, nan yon bakòp la, se pandan yo rive devan prizon la, la y ap met inifòm sou yo. Nou konstate tou gen 2 polisye bri tou ki prezan nan espas lan tou. E aktyèlman, se kounya la nou wè plizyè nèg. la, gwo zam nan men yo, an sivil, y ap mete inifòm sou yo, gen k ap met jile pa bal pou yo antre anndan, pou y al sekirize prizon an nan moman n ap pale la. Se de polisye ki pa t ap travay, e se konsa l ye, yo fè apèl ak yo rapidman met inifòm. Wi, mwen vanse, Yvenson. Wi, Kal, e daprè enfòmasyon nou genyen tou, mesye sa yo ki debake la, se jis pou y al veye selil kote Anèl ye egzakteman. Men sa te dwe fèt avan. Se selil sa ke yo menm yo la, yo pral veye, e sa k fè nèg sa yo debake la. Yo debake an sivil, devan an, y ap mete inifòm sou yo, mwen y ap mete rad sou yo. M pa konnen si se kèk polisye ki te nan yon espas ki pa t an sèvis, yo kouri rele yo vin sekirize batiman an nan moman n ap pale la. Gen dè enfòmasyon ke nou pa vle relate la, tou senpleman n ap ba li an koulis, nou p ap relate l an dirèk la. Nou menm antanke jounalis, n ap kapab al verifye, men dè enfòmasyon verifye daprè sa ke nou menm nou rive jwenn anndan prizon sivil Kwadèboukè a. Tou senpleman, yo rive rekipere Anèl, Anèl nan selil li nan moman n ap pale la. E fò n di Anèl pa t pou kont li lè l te moute anlè a. Se li menm avèk yon lòt prezime, yon lòt prizonye ki rele Rat. Non misye rele Rat. E non sa, se yo te yo de ki te anlè a. Fò n di yo rive rekipere tou de, yo fèmen tou de mesye nan selil yo pou moman sa. Men gen polisye, fò n raple pou m fini, gen polisye CIMO la, gen polisye BRI, gen BLTS, gen SWAT ki prezan la tou, e ki prezan nan espas lan, gen BOID ki prezan nan espas la. Enben, se atò lapolis ap vini, se atò gen ranfò k ap vini, nou pa konnen si se pa rapò avèk deklarasyon. Sa se, se nou y ap tande. Yvenson, sa se pou parad, se pou amize lagalri. Sa yo te dwe fèt avan. Ou konprann? Paske nou p ap fè espektak. Enben, Yvenson, rete sou plas non, pou tout evolisyon. Ok. Ou gon mo ou vle plase? Gon machin ki fèk, yon patwòl ki fèk antre la, e yon patwòl ki fèk antre, nou pa konnen kiyès ki anndan patwòl la. Nan moman n ap pale la, gen yon patwòl ki fèk antre. E gen kèk wo grade ki anndan patwòl la. E nou menm, ebyen, nou la, e estidyo, e. Wi, rete sou plas. Desann talè. Bon, mwen kiyès k ap desann nan talè. Ok. Nou wè gen, ok. Nou pa konnen, ok, gen nèg an sivil k ap desann, talè n ap fè yon ti pou nou wè kiyès. Genlè yon jij depè, genlè kèk jij depè, wi, se yon jij depè k ap rive la. L ap vin fè, l ap vin fè konsta, paske kanmenm, te gen tantativ, san dout gen kèk bagay nan kay la, oubyen nan selil la ki te fware. Sètènman, se yon jij depè k ap rive la, nou poko ka, men bakòp, patwòl la se JJ 04 904 69. Ok, se yon jij depè ki fèk rive. E nan espas lan la, nou pa konnen, nou te ka fè yon ti pale avè l, men li gentan pral antre, nou p ap gentan pale avè l. Men nan tou lè ka, studio, e nou la, e nou prezan, n ap swiv evolisyon. Si gen plis, n ap kapab enfòme. Jisteman, ou mèt rete sou plas, w a rele nou pou plis detay Yvenson Joinvil. Alò fòk nou di l mèsi Yvenson. Wi. Apre 3 zè, jan li anonse sou gwoup la, n ap gen pou n fè yon 15 minit avèk Mèt André Michel. Nou pa t anonse l nan tit la. Apre 3 zè, apre poz la, n ap fè yon 15 minit avèk Mèt André Michel. Epi apre n ap tounen de twa ti entèvansyon sou sa n te di, notamman nan kesyon lapolis. Epi pou nou wè, paske kounye a, imajine w, tout inite deplase nan moman sa. On sèl kote a. Alò se kounye a, lè yo fin fè spektak sa, epi apre Non men nou ka di plus de peur que de mal. Bon, kanmenm, e yo jwenn Anèl Joseph. Bon zanmi, di kou sa pa pase, chak moun di pa. Anèl, omwen, Anèl, se Anèl, se sa? Anèl Joseph. Anèl, omwen yo jwenn Anèl Joseph, kou a pa pase, donk, kanmenm, tantativ Anèl t ap eseye fè a, Echwe, echwe. Vwala. Men, de tout fason, li lanse on mesaj. Mezanmi, aprè videyo sa, epi l fè tantativ sa ankò. Li pase a laksyon. M pa ta vle se jodi a la tout ti magri ap fèt eksetera, vin kanpe eksetera. Aprè menm fen semèn nan, ou pa w ap chèche polisye sa yo ou pa ka jwenn yo non. E m tande Yvenson pa di yo pran leson, yo pran egzanp sa. Brigad de recherche et d'investigation, wi yo menm tou gen dwa e brik mennen operasyon sa. Mwen m konnen on pakèt bon polisye, men malerezman, Quand à la tête de l'institution, vous n'avez pas quelqu'un vraiment bien formé et ayant l'esprit clair et prêt à vous défendre, surtout dans des moments difficiles, enben, kèlkeswa sa w ta genyen kòm dextérité, professionnalisme, performance, etc., ebyen, sur le terrain, si kòmandman an pa kòrèk, pwason an depi l pouri nan tèt, tout kò a wè pa wè, l ap gate. Li fè 3 zè 2 minit. N ap pran.